Bonjou bonswa ak tout zanmi Elfonel TV yo. Ni sak abòne deja, ni sak poko abòne. Mwen di yon gran bonjou avèk nou. Aben, jodi a, n ap pale de mesyedam nan tèritwa nasyonal yo. Ki pa konnen nan kisa yo dwe rantre pou peyi Dayiti, kisa yo dwe pale pou peyi Dayiti. Paske, sa k pase, tanke pou nèg yo ta pale de sa k pa bon andedan peyi a, yo prefere retounen nan lit 1804. Ki te gen yon slogan anndan l, Koupe tèt, boule kat. Slogan koupe tèt, boule kay sa a, kisa l te ye? Se te yon kri de gè li te ye nan gè de lendepandans Dayiti. Lè sa a, kisa k te genyen? Koupe tèt, boule kay sa a vle, sa a se te paske nou te èdmi avèk blan yo. Lè sa a se blan yo ki te èdmi nou. Piske blan te èdmi nou, slogan sa a, Desalin te oblije antre avè l. Koupe tèt, boule kay. Men, aktyèlman la a, nou pa gen pou n ap pale de koupe tèt boule kay paske se Ayisyen a Ayisyen k ap goumen. Malgre se Ayisyen a Ayisyen k ap goumen, mesyedam yo oblije rantre a menm slogan sa a, koupe tèt, boule kay. Kòman pou yon Ayisyen ak Ayisyen ap koupe tèt Ayisyen, ap boule kay Ayisyen? Apre sa, ki moun ki pral tonbe nan de, ki peyi ki pral tounen nan degraba? Se peyi pa nou an menm. Peyi ki pral tounen nan pi ba. To mòtalite ap avanse. Se nan peyi pa nou an. Donk, mesyedam nan tèritwa nasyonal yo, nou dwe gen yon lòt mantalite pou peyi Dayiti. Aben, nou pral koute mesye Valery k ap eksplike kòman sitiyasyon an te ye e kòman sitiyasyon an ye. Nou gen le 17 desanm tou. Le 17 desanm 2001, Aristide te voye boule 4 pati politik. Ann koute mesye yo pou nou ka wè kòman bagay yo te ye e kòman yo ye aktyèlman. Mèsi tout moun, ann tande ansanm. De Pè Lebrun, sa vle di fò nèg yo konprann ke nou gen kèk jou n ap fè peyi a mal. Jodi a nou rive yon kote, si kriz la miltidimansyonèl, kriz la egi, nou ka rele l jan nou vle, men fòk nou konprann ke nou rive yon kote la, se nèg ki bò kote nou an k zanmi nou, Ayisyen parèy nou an k zanmi nou, Ayisyen parèy nou an e li k fanmi nou. M dakò nou pa bezwen blan vin di n sa pou n fè la, paske otan, ekoute byen, Valery, blan ede nou fè tenten tou, paske gen de desizyon ke blan apiye, gen de wout blan fè nou pran, wout yo pa bon pou nou. Sa vle di jodi a, gon pakèt bagay ki pou chanje la, men pou yo chanje, se chita pou nou chita antank Ayisyen. Sa n ap viv la, Gonzague 2, se konsekans yon ansanm de aksyon, yon ansanm de fay ki genyen nan nivo fason nou jere peyi a. An nou pa gade konsekans yo, kounye a, an nou gade koz yo. Rezon ki fè ke gen peyi lòk la, se paske gen yon seri de bagay ki p ap mache. Rezon ki fè ke gen mobilizasyon, se paske gen yon ansanm de satisfaksyon ke popilasyon an pa jwenn. Kounye a, ann gade l nan koz yo, èske pa t gen posiblite pou ke nou te evite ke nou rive nan sa yo? Valery, ban m di w yon bagay. Paske moun k ap dirije a, se li ki responsab, an reyalite. On est d'accord. Men moun sa k ap dirije la a, m p ap di l paske m ap pran defans prezidan Jovenel. Misye pa vin avèk tout sa k gen la yo nan pòch li. Jan w sot di a, se nou k bati echèk nou. Nou konstwi echèk la. Nou chita la a depi kèk tan, se pede goumen, goumen, youn ap bay manti, youn ap bay voye, ap voye monte sou lòt. Se kankou, tou dènyèman la m bay tèt mwen yon misyon, Valery, m antre nan yon dinamik de devwa de memwa avèk tout nèg. M pa gen pwoblèm lè nèg ap fè devwa de memwa, se sou do Divalye a lame yo fè yo sèlman. Tout sa lame fè jodi a, nèg chonje dat yo. Tout sa Divalye te fè, w chonje dat. Men, w ap gade 17 desanm nan la, pa gen yon nèg ki chonje Aristide te voye kraze, boule 4 pati politik an 2001. 5 desanm sot pase la, ou pa tande anpil nèg pale de pak yo, nèg yo t al koupe pye l anndan fakilte a, ki te lage konbyen etidyan tèt anba, bagay. Se kòmsi se yon grenn gwoup moun ki fè nan peyi a, gon lòt gwoup moun pè pale de yo, oubyen tan pou nèg yo pale de sa yo fèk pa bon nan peyi a, nèg yo pito remonte a 1804. Men ekoute byen, m pa nan 1804 la, e nan 2019 mwen ye. E pandan m an 2019 la, li pa konsevab pou yon nèg ap pale de koupe tèt boule kay an 2019. Paske mwen di w nèg koupe tèt boule kay la, se te yon kri de gè ke l te ye nan gè de lendepandans lan, e lè sa nou te ka koupe tèt nou te boule kay vre, paske nou t ap goumen a blan, e blan ki te enmi nou. Jodi a la, se Ayisyen ak Ayisyen k ap eseye jwenn yon solisyon a yon kriz ki deranje nou tout nèt. Nou pa ka nan koupe tèt boule kay, paske Ayisyen pa ka nan koupe tèt Ayisyen a boule kay Ayisyen la. Se chita pou n chita an granmoun. Wi, men l fèt wi la. Li fèt paske gen anpil moun nan dènye peryòd yo ki viktim. Tande byen, anpil moun viktim poukisa? Paske gen yon oryantasyon yo bay bagay la. Paske ban m di w yon bagay, lè yon nèg chita w ap tande yon nèg ap pale l ap di w pou moun file manchèt, paske nèg di nan radyo file manchèt nou, mache pran nèg PHTK k pi pre lakay ou a, sesi sela, bon, men se kwa sa, Valery? Èske nou la toujou? Jodi a, gen pwoblèm. Nou dakò, mesye le prezidan Jovenel Moïse, misye gen dwa, ou ap, ou kole tout sa w vle sou li, il ne peut pas gérer, il ne gère pas, ou di tout sa w vle yo. Men, kèlkeswa lè kondisyon, gen yon jan pou bagay yo fèt. Paske se yon peyi k gen la. Tout moun gen enterè a kèlkeswa nivo ou pran bagay la. Nou chak gen enterè pa nou nou ta renmen defann. E jodi a, an deyò de enterè yo Valery, gen revandikasyon yo. E mwen menm mwen di w moun, nouvo peyi, jan w toujou renmen di l, lòt Ayiti a Valery. Jodi a menm. M panse, franj ke n ta ka konsidere kòm franj ki pi sal nan sosyete nou an, ki se bayakou yo, menm yo menm jodi a fò yo sou tab la, paske msye yo gen de revandikasyon. Sa vle di nou pa kapab konprann ke jodi a, n ap pale tout sa n ap pale yo, epi tout se pou nou di nan radyo, nan mikwo, men lè nou fèmen anndan lakay nou, nou gon lòt jan n entèprete bagay la, paske n konnen n ap monte yon bagay pou n al fèmen moun, pou n al bagay, e se sa k fè bagay nèg yo vin parèt yon bagay, yon batay pou pouvwa. Paske gen 2 gwoup de moun ki gen yon bagay ki kenbe nan men yo, ki se 2 gwoup de sitwayen. Men ekoute byen, si gen yon envitasyon pou 2 gwoup de sitwayen sa yo rankontre, si n ap pale de dyalòg nasyonal, an nou jete baz dyalòg nasyonal la la a toujou. Paske m pa vin a anyen nan men m pou mwen defann Jovenel Moïse. Sof ke lè m pran antant de Marriott la, m mete li la, m pran antant de Kinam nan, Valéry gen sèlman 3 pwen de divèjans anndan yo. Sa vle di, mwen mande pou prezidan an ta rete fè manda l, men se nan pa m nan l ye, nan pa w la ou mande fò l ale. Ou di nan pa w la fòk premye minis soti nan nan opozisyon, mwen menm nan pa m nan mwen di se yon konsansis ki pou genyen pou bay yon premye minis. Ou mande yon afè de otorite ki sa sa, mwen menm mwen di w m pa rantre nan dinamik otorite a. Men, nou ka chita sou 3 sa. Wi, piske pap gen palman, fòk gen yon otorite de kontwol. Wi. So, nou ka chita sou 3 sa yo, Valery. Se de sitwayen nou ye, nou tout se Ayisyen, men poukisa nou pa ka chita sou 3 sa yo sèlman? Wi, men yo pati de yon prensip. Èske 3 sa, atan, èske lè m chita sou 3 sa yo avè w, ou mande pou prezidan ale, mwen m mande pou rete, èske nou pap ka jwenn yon juste milieu kounye a koutre n antann nou, nou di bon oke, ann pale de ekoute manda pito pou nou soti ganyan ganyan. An nou jwenn yon jan, men fò n pale. Lè tout bagay m pap chita, m pap chita, m pap chita, men finalman on va où? Alò 2 mwa edmi la, nèg yo reyalize ke nan 2 mwa edmi an kisa k sot pase la, gen plis de 20 mil dyòb ki pèdi, gen plis de 188 PME k fèmen, genyen jodi a la w ap gade dènye rapò Nasyonzini an ki di w konsa ou gen plis de 6 milyon ayisyen k ap viv avèk mwens ke 2 dola 50 pa jou en dessous du seuil de la pauvreté, gen 2,5 milyon k ap viv nan ekstrèm povrete a avèk mwens ke 1 dola 25 pa jou. Sa vle di nan konklizyon rapò sa a, nèg yo di w gen 8 milyon 500 mil ayisyen ki an detrès la. Alò pandan tout bagay sa w ap di la, epi nou menm nou chita n ap goumen pou akò a antant, se kwa sa? Èske ou pa konsyan ke gen yon grann pati nan popilasyon an ki fristre pa rapò aske yo pa jwenn satisfaksyon nan anyen kòm revandikasyon? Tande byen. Mwen k chita devan w lan la a, ou panse m pa fristre? M pral ba w poukisa m fristre. Ou konn madanm mwen nan afichaj, pa vre? Madanm mwen sot fè 100 mil dola omwen de defisi la a, paske yo kraze rezo dafichaj madanm mwen an a plis de 83 pousan. Nèg yo kraze tout bilbòd yo pou yo vann fè yo a GS, mete tòl yo, vann tòl yo bay bay machann nèg k ap fè rich yo. Ou pa panse m fristre? Men kwak sa, m gade kal mwen, m ap eseye jwenn yon solisyon. Ou panse li bon lè m leve m ap gad madanm mwen nan eta sa a, ki travay pou kont li, k monte yon konpayi, se pa lajan Mateli ni lajan Tèt Kale k nan men madanm mwen. Dayè leta dwe madanm mwen depi 5 an. Mwens ke 4 milyon de goud nan diferan kontra, kontra e avèk ministè dè Ayisyen viv aletranje, kontra avèk ministè di touris, bagay, e se pa mwen ki te chache kontra sa yo bay madanm mwen, se de kontra ke yo soukontrakte l pou l fè. Sa vle di se pa pou di w paske ke m te nan pozisyon, m te nan pouvwa, m t ap jere. Se pa sa. Alò w panse m pa fristre? Men, m gade kalm mwen, tande byen, m panse peyi a avan tou. M ap eseye chita avèk tout moun. Men Valery talè a, m te kanpe sou sa m t ap di a paske w te di m ann resantre deba a. Lè m t ap di a 20 tan, m te konn tande yon seri de moun pou jodi a la m rive sou tab a 53 zan pou gen yon kriz osi egi se menm moun sa yo m rejwenn. Men Valery, m gen yon pitit ki fèk gen 1 an la a. Valery li dwòl wi pou m chita sou yon tab, m ap gade 2 nèg ki fin pèdi tout dan nan bouch yo e ratelye nèg yo genyen, epi nèg yo ap vin negosye avni timoun ki poko menm pouse dan. Se di vagabondaj monchè. E nèg yo vini yo montre w yo se kankou yon bann nèg kè di k vin la a.